Kisa m fè? Poukisa w kite ti bab la w al pran dyaspora sa la? Oh oh! Mirlande, w ap regrèt pi devan, ou pa sipoze fè l konsa. Ou avèk ti malere a byen pwòp, epi tou pou pran l pou kite l pou yon dyaspora, w ap regrèt pi devan wi. Kisa l ka fè pou mwen? Bon, tout sa m mande l li pa ka ban mwen, sa l ka fè pou mwen? Dyaspora ka voye m lòt bò wi pitit. Konsa w ka fè bagay yo. Pa fè m bagay konsa papa. Tout moun ka al lòt bò, dyaspora ap ede m paske tout sa m mande l li ban mwen. Èske w konn si dyaspora renmen w? Kòman l pa renmen m nan? Piga w regrèt pi devan. Non, bab pa t ka ban m anyen. Li pa t ka ban m anyen. Mirlande kite m menn. Oh! Li pa fanm ou pase mizè avè l la menn. Sa k pase? M pa fè l anyen, anyen m pa fè menn, anyen baz. Oh! Li pa kenbe w a lòt fanm li kite w konsa? Ditou, ou konnen menn, ou konnen menn tout fanm ki pale avè m, m joure yo menn, ou konn sa. Se zanmi w mwen ye, m ba w konsèy pa m ou pa vle tande l, djòb pa w. Men piga w regrèt pi devan. Manzè anraje nan sans sa menn. Enben sa pou w fè menn, sone fanm nan menn, pale a fanm nan menn. Sone li pa pran apèl la menn. Ay ale monchè, sone fanm nan monchè, ou pa konn kote dlo pase nan nan kokoye menn. E konsa w chwazi fè bagay la? Ou genlè ki ok poukisa poutèt dyaspora a men telefòn ou ap sone Ellen. Ey, li pa pran apèl la menn, li pa pran apèl la. M pa konn poukisa non. Ah se sa monchè, yo pa ah monchè. Kot lafwa w? Ellen men telefòn ou ap sone. Oh oh, vye lòt bab la k ap rele m wi, sa m pral di avè l? Pran apèl la Ellen, pran l. Oh oh, sèlman ou ki fè m pran apèl la, m pa t ap nan pale avèk vye sa ankò. Alo, sa w genyen? Poukisa w rele m? M pa di w m pa nan koze avè w ankò, m ba w vag dja. Se fanm ou pa ka jwenn? Mwen pa bezwen w ankò, paske lè m te m t avè w ou pa t janm ka ede m nan fason m te bezwen pou te ede m nan. M pa bezwen w ankò, just a pil bab ou yo, se fanm ou pa ka jwenn? Bon m pale avèl pou ou. Bon m konvenk li pou ou. Bon m konvenk li pou ou. Ah, bon m pale avèl pou ou. Alo. Limena, madan zanmi m. Sa k pase, sa k pase? Oh. Jan w ap pale avè m konsa. Bon, pou sa bab fè pou ou? Lè bab pran w, li pran w avèk yon sèl ti grenn kilòt la ki te gen 17 tou ladan l. Oh, ou anraje cheri, ou anraje. Oh! M p ap mande mal pou ou. Ke yon marengwen frape w li fè aksidan avè w. Oh, an konsa w ap pale? Ah! E fanm ayisyèn pou ta ye, ou san konsyans. Oh, ou gen kè se sa w di? Oh! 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 Mande Bondye foumi pete sou ou. Lanmèd! Pran l fè masisi avè l, ou byen sanble ak yon masisi pran l. Oh! Manzè frekant a mò baz. Tande sa l di la menn. Wi, pou nou fè fanm ak nonm, pou nou fè masisi. M sove gason. E te pou zanmi t fè l, nèg a bab nou ye. Oh! Konsole m patnè m, konsole m. Figi pwèl! Kòman? Gad jan misye frekan mesye. Oh monchè, m ap pran imilyasyon renmen fanm nan. Mwen ta fè m sa, patnè m. Ou dwòl, ou dwòl amò. Jezi Kris frape yo.